once again. Bonjour et bonsoir tout moun. Non pa m se Renelson Vallière, responsab kanal YouTube sa ki se Renelson Vallière. E se yon plezi pou mwen pou m avèk nou jodi an pou m anonse yo pli ta nan kanal nou an kote nou pral gen yon lòt kou espesyal e ki pral pèmèt ou konnen trè byen alfabè pòtigè a. N ap di w pa bliye abòne, pataje epi like paj nou an. E se trè enpòtan pou nou kote ke ou pral pèmèt nou travay plis e ankouraje nou e nan travay ke n ap fè a. Sèl mwayen ki pou ankouraje nou nan kanal nou, nan travay ke n ap fè a, se abòne avèk kanal nou an. Mèsi. Bom dia ou boa tarde a todos. Você que gostaria de aprender falar crioulo ou francês, só uma coisa, só se inscrever no nosso canal e dar um like no nosso canal. E aí mais tarde nós vai ter uma aula sobre alfabeto. E a gente vai estar junto mais tarde para um segundo, para um terceiro aula no nosso canal. Beijo, até mais tarde, gente. Tchau.